Medam e mesye, lapolis vide bal sou chèf gang Kwadèboukè a, Lanmò 100 jou. Rete la, nou gen son, gen imaj, pa rate anyen nan videyo enfòmasyon sa a. Ebyen, jodi a la, bagay la vrèman pa dous pou ti mesye 400 mawozo yo, kote nouvo fòs ki fenk rantre nan peyi a, ebyen, deside fini avèk ti vagabon pye blanch sa yo ki panse yo kapab kontinye bay popilasyon an pwoblèm. Ebyen, nan kad yon operasyon ke lapolis t ap mennen, ebyen, yo rive mete atè plis pase yon trantèn bandi nan baz 400 Mawozo a. Ebyen, gwo kay ke Lanmò 100 jou te fè pou l kapab pran plezi l, li te gen plan pou l te inogire kay sa nan mwa novanm k ap vini la a. Ebyen, lapolis inogire kay la anvan Lanmò 100 jou. Ebyen, rete la, nou gen son, gen imaj. Antretan, medam e mesye, m ap fè nou konnen ke Reginald Boulos potko janm nan pwoblèm, li gen 3 nan avoka li yo ki deside bay vag, yo pa deside plede pou ansyen nèg òm politik la ankò. M kapab di ansyen paske Reginald Boulos andedan la pou bon ti tan, pa gen moun ki kwè ke Reginald ap soti, olye ke Reginald Boulos ta soti, l ap antre pi fon paske 3 nan avoka l yo pa deside plede pou li ankò, pa deside kanpe nan dosye Reginald Boulos la. Ann tande sa, n ap tounen. N ap kòmanse bilten nouvèl sa avèk dosye Reginald Boulos. Patikilyèman Reginald Boulos, byenke andedan sant detansyon Krome sa gen 2 oligak, 2 moun ki rekoni pou enfliyans yo nan politik avèk zafè finans nan peyi Dayiti, ki twouve yo andedan sant detansyon sa, ki se sant detansyon Krome ki nan Miami Nò. Nou pale w de sa deja, e pa two lontan nou te ba ou stati 2 moun sa yo ki se Reginald Boulos, Pierre Reginald Boulos e Dimitri Vorbe. Men pou moman an, nou pral pale de Pierre Reginald Boulos. Se konsa ke n ap kòmanse bilten nouvèl nou avèk yon enfòmasyon ki tonbe la ke n pral verifye, ke n pral pataje ansanm avèk ou, avèk yon kolaboratè ki li menm gen enfòmasyon sa. Kolaboratè jounalis Luckson Sainvil depi lakou Miami ki pral di nou kisa l genyen sou dosye Pierre Reginald Boulos lan. Il semblerait, Reginald Boulos, 3 avoka, kabinè avoka sa yo ki t ap reprezante l, yo genlè kanpe sou reprezantasyon legal ke yo t ap bay Pierre Reginald Boulos. Ann al verifye sa avèk Luckson Sainvil depi lakou Miami. Pou nou gade jisteman dènye aktyalite sou dosye Pierre Reginald Boulos e an menm tan tou Dimitri Vorbe, nou pral rejwenn, eben, yon konfrè nou, yon kolaboratè tou poukwa pa, Luckson Sainvil, jounalis Luckson Sainvil ki gen platfòm pa li nan lakou Miami, ki genyen dènye enfòmasyon ki tonbe sou zafè Reginald Boulos. An nou di ke nou menm, nou te anonse ke Reginald Boulos, sa fè deja 4 jou de sa ke li te parèt devan jij li. Eben, il semblerait ke aprè parisyon sa devan jij Pereira, bagay la te gate. Luckson, bonsoir, bienvenue sou Télé Image. Bonswa Valerio, bonswa tout moun k ap swiv Télé Image. Se pratikman yon premye fwa e m kontan ansanm avèk ou. M ap swiv Télé Image sa fè kèk tan. Mwen kontan pataje panèl sa avèk ou jodi a. Mèsi paske w pataje panèl la. Nou menm tou se yon gra plezi pou nou genyen w ansanm avèk nou. Fwa sa, eben, se pa nan espas VOA Kreyòl, Lavwadlamerik, se espas pa nou, respektif pa nou. Byenke m gen pou m retounen sou platfòm pa w lan tou, Luckson, nou te rate randevou an akoz de pwoblèm teknik. Men sa ap refèt byento, n ap tou anonse sa. Ann ale nan aktyalite a ki konsène nou, ou menm, enfòmasyon an tonbe, e Luckson, ou jwenn enfòmasyon. Kisa k enfòmasyon an e kisa sa vle di? Alò, dènye update ki genyen nan dosye Pierre Reginald Boulos la, tout moun k ap swiv Télé Image konnen kòman Valerio li menm li acheval sou dosye sa. Gen anpil enfòmasyon ke mwen pataje, se apati de Valerio ke mwen pran yo. Men update sa, li genyen kèk jou ke li soti. Kisa update la ye? 24 oktòb ki sot pase la, genyen 3 nan avoka Pierre Reginald Boulos yo ki yo menm ekri jij ki sou dosye a pou yo di yo retire kò yo, an bon langaj teknik, yo deziste, yo retire kò yo nan dosye a. N ap pale la de Andrew Klopman, Ana Maria Candela ak Laura Haig ki yo menm ekri tribinal la, yo di ofisyèlman yo p ap travay kòm avoka Pierre Reginald Boulos ankò. Nan dokiman ke nou menm nou rive konsilte, Valerio Saint-Louis, dokiman jidisyè yo, nou wè ke mosyon sa li ale jwenn jij la 24 oktòb, men nou wè ke yo mete jij la genyen jiska 7 novanm pou li kapab bay yon repons oubyen reyaji avèk mosyon 3 avoka sa yo. Nan dokiman ke nou konsilte, Valerio, nou pa wè okenn kote ke yo mansyone rezon ki fè avoka sa yo yo deside deziste. Men n ap presize ke avoka sa yo, se te 3 avoka ki t ap pouse dosye ki gen pou wè avèk nasyonalite amerikèn, Pierre Réginald Boulos, n ap raple, ou menm w ap swiv dosye sa trè byen, yo te di ke fason ke Pierre Réginald Boulos te renonse ak nasyonalite l la, l pa t fèt jan pou l te fèt, se te 3 avoka sa yo ki t ap pouse dosye a. N ap raple dosye sa a devan jij Jorge Pereira, li te parèt devan l e l te di ke li pa genyen konpetans pou l deside sou li e se nan sans sa a li te transfere dosye a devan yon tribinal federal. Donk, 3 nan avoka Boulos sa yo ki retire kò yo a, se 3 avoka ki t ap gade aspè sa sitou, yon aspè ke Pierre Réginald Boulos te konte anpil Tout à fait. E talè a nou te pèdi un petit peu, il semble que à cause de signal nou te fè yon ti pèdi. Ou t ap di ke jisteman se yon aspè ke Pierre Réginald Boulos te konte anpil sou li, puiske se yon aspè ki te ka ba li yon pòt de sòti nan akizasyon ki sou do l yo. Nou menm nan Tele Imaj, n ap presize ke nou gen enfòmasyon ki fè kwè ke non sèlman gen akizasyon nan domèn imigrasyon sou do Pierre Réginald Boulos, men tou gen akizasyon federal, sa se yon lòt dosye. Men avoka yo jounen jodi a, yo deziste, yo rale kò yo. Kisa sa vle di? Nou te gen enfòmasyon ke Pierre Réginald Boulos t ale devan jij Pereira yon lòt fwa ankò, devan yon lòt demann ankò ki te fèt pou yo lage l sou kosyon, yon demann ki ankò yon fwa, si m pa twonpe m, sa fè twazyèm fwa ke jij Pereira refize demann sa a. Li voye l jete d'un tour de main, e fwa sa ankò yon fwa, Réginald Boulos ap fè fas avèk gwo akizasyon ki sou do l la. Ann gade ansanm avèk ou kisa sa vle di e pou ki rezon yo ta deziste. Il semblerait ke dènye vizit devan jij lan pa t twò byen pase daprè sous enfòmasyon ke n te ka jwenn. Men mwen menm pèsonèlman, m pa konn si w fè sa ou menm Luckson, e li kowòbore un petit peu wi, paske se vrèman biza lè m te rele avoka kabinè davoka sa, m panse ke se Candela, e si m pa twonpe m, yo te kareman a premyè vi, a premyè apèl ki te reponn nan, yo te di nou ke yo pa okouran de ka sa. Se sa ke yo te di Tele Imaj, an nou di. Se te, sa te entrige m, donk m te panse ke se vle yo pa t vle pale avè nou, men il semblerait que vwala, enfòmasyon yo vin devwale la, se ke avoka yo ta, il semblerait deziste. Se la rezon ke n ap chèche. Mentnan, nan ka sa, jan n ap gade l la, e mèsi paske w ap pataje enfòmasyon sa avèk entènot Tele Imaj yo, èske, kisa sa vle di pou Pierre Réginald Boulos? Èske Pierre Réginald Boulos ap chèche lòt avoka pou defann li, pandan ke nou konnen 3 kabinè davoka sa yo melanje ansanm, se Tele Imaj k ap di sa, eben, yo te gen yon total de prè de 30 avoka, wi. Alò, lè nou di avoka, paralegal, anfen, ekip lan. Se kanmenm yon gwo ekip de 30 pwofesyonèl nan zafè lalwa ki t ap eseye defann Pierre Réginald Boulos. Jodi a, l poukont li, sanm, Luckson. Alò, fò n di ke daprè sa Mèt Frandley Denis Julien, ki se avoka imigrasyon isi nan eta Florid, presize, 3 nan avoka sa yo, yo fè pati de gwoup avoka k t ap jere dosye pou li kapab rejwenn nasyonalite amerikèn li ke li di li toujou genyen. Donk, se 2 aspè, aspè sa plis aspè federal la, daprè sa Mèt Frandley Denis Julien fè konnen. Kisa sa vle di? Mèt Frandley Julien di ke se yon move nouvèl pou Pierre Réginald Boulos, paske vin gen avoka sa yo ki deziste, vin rann dosye Pierre Réginald Boulos sa li pi konplike. Pa gen twòp detay, jan m sot di talè a, sou rezon ki fè avoka yo menm yo retire kò yo, men vid la, avoka sa yo pa genyen an la, vin fè ke Pierre Réginald Boulos pral repanse bagay yo pou konnen kòman li pral asire defans li. Menm Mèt Julien, nan kad videyo ke li te pibliye sou rezo sosyal yo yè, di jiskaprezan yo poko ka fè gran kòmantè sou sa k pase a. Yo sèlman rete ap tann jiska 7 novanm pou jij la li menm li reyaji sou mosyon sa a ke 3 avoka sa yo, m ta ka di dezòmè ansyen avoka Pierre Réginald Boulos voye bay tribinal la 24 oktòb ki sot pase a. Donk nou pa ka di kisa ki pral fèt, kisa ekip Boulos sa li menm li ap antreprann. Il n'est que d'attendre, sa ankò vin mete yon sispens nan kad dosye sa. Tout à fait. Luckson Servin ap di w mèsi anpil. Nou menm tou kòm jounalis, nou pa la pou nou ni opine, ni analize. Se enfòmasyon ke nou bay, donk nou ba ou enfòmasyon jan li ye an, san wete, san mete. Mèsi pou sa, mèsi pou travay la, mèsi pou enfòmasyon sa ki m panse ki trè enpòtan ke ou menm ou soti avèk li, ki kanmenm montre konpleksite ki gen nan ka Pierre Réginald Boulos. An nou di ke se pa sèlman Pierre Réginald Boulos, gen yon lòt, eben, gwo potanta, gwo chabrak tou nan zafè biznis an Ayiti e isit Ozetazini, ki li menm tou anba kòd, e an nou di, imigrasyon, ICE, jiskaprezan se sa yo di. Byen ke tou lè 2, n ap pale de mesye Dimitri Vorbe, tou lè 2 gen kanmenm de dosye federal sou do yo. Mèsi ankò yon fwa Luckson Sainvil. N ap raple ankò yon fwa se vrèman yon plezi pou nou kolabore. Jan kolaborasyon sa yo trè enpòtan, kolaborasyon Luckson Sainvil Télé Image pou nou eklèsi w sou kesyon Pierre Reginald Boulos la avèk plis enfòmasyon de tanzantan lè enfòmasyon yo tonbe. Eben Luckson nou toujou kontan ke w kapab pataje yo ansanm avèk oditwa Télé Image. Mèsi Luckson Sainvil. Mèsi Valerio, mèsi a tout moun k ap swiv Télé Image. Siklòn Melissa frape peyi Jamayik ak fòs yon tanpèt kategori 5. Jamayiken yo te prepare tèt yo pou siklòn Melissa a ki rive sou yo yè lendi a pandan ke tanpèt sa te kòmanse frape plizyè lòt zile Karayib la avèk gwo van avèk gwo lapui. Sant Nasyonal Siklòn Etazini te klase Melissa kòm yon tanpèt kategori 5, avèk van ki kontinye ap soufle a 165 kilomèt pa è, pwobableman pi gwo siklòn ki anrejistre ki janm frape zile Jamayik la. Premye Minis Jamayik la, Andrew Holmes, te konseye rezidan yo pou yo evakye al refijye nan youn nan prèske 900 abri ki genyen nan tout peyi Jamayik la. Premye Minis Jamayik la te di, e n ap site l, Pa soti deyò san nesesite, paske van an, jan nou ka wè, ka vin pi fò nenpòt ki lè, lapli ka vini nenpòt ki lè, ou ka pran nan yon inondasyon sanzatann. Se poutèt sa, nou ankouraje w pou kontinye rete andedan. Se kote ki pi an sekirite pou ou kounya la a. Fen de sitasyon. Gouvènman jamayiken an te bay lòd pou plizyè zòn evakye obligatòman, tankou Port Royal nan Kingston. Meteyològ yo te di mouvman deplase dousman tanpèt la sou dlo Karayib la, eben, kapab vin kreye, eben, dè sitiyasyon ki difisil, yon dlo ki trè tyèd ki kontribye nan gwosè ak fòs siklòn la ki menase Jamayik ak gwo van katastwofik ke yo menm yo pa janm wè avan ki pote jiska 3 pye lapui k ap tonbe la nan moman la sou peyi Jamayik. Matthew Samuda ki se minis dlo, anviwònman ak chanjman klima nan peyi Jamayik te avèti rezidan yo yè lendi pou yo pa panike, men li te di ke move tan an ap fini. Li te pale e n ap site l. Tan pou preparasyon an prèske fini. Kounye a la se pou koute enstriksyon yo. Sètènman, si w nan nenpòt nan zòn ki pou evakye yo, fòk ou evakye. Epi pou koute nouvèl ki pi gen ki gen pi bon repitasyon pou konnen sa pou fè. Fen de sitasyon. Pi ta nan semèn sa a, tanpèt kategori 5 sa a.